Sa k ap fèt Ayiti? Non pa m se Pi Gran High Produce. Jan n ap gade an la, mwen nan pandri lakay mwen, m ap rale yon tèt kostim pou mwen mete sou mwen. Direksyon an se antèman papa Fedelita. So, ann al avè m. Ok, la mwen ap mete yon ti pafen ki pa vann twò chè, men ki ase santi bon. Lè m ap mete l, mwen renmen mikse l, jis pou mwen menm pou m ka santi ke mwen yon ti jan plis konfòtab avèk sant mwen. Brèf, m ap mete yon lòt pafen la, yon pafen ki trè trè santi bon. So, mikse l, epi pou nou ale. Si w gen mennaj ou k ap nan antèman, atansyon paske m santi bon anpil. Ok, la m ap pase yon ti bwòs nan tèt lan, m fè yon ti rale dread lan, e pa fo non. M fè yon ti rale dread lan, so, e n ap pase yon ti fouch nan bab lan. Bab lan pa twò rèd, bab lan vrèman, vrèman, vrèman swa. Gade jan fouch lan ap desann ladan l. So, ti mesye rele sou kò nou. E la, m ap mete yon ti linèt nan zye m. Nou konnen m renmen sa. M te nan salon an la, m ap defile. Ya, men mannequin an. Men mannequin an, lòt semèn, m gen pou m siyen avèk Louis Vuitton. Ok, la nou desann, nou nan lakou lakay la, nou prale, mwen menm avèk chofè m, nou pral moute machin nan, epi ti gason m nan te kouri dèyè m, se konsa chak jou depi m ap pran lari, l ap toujou kouri dèyè m. La m te kenbe l trè fò, yon fason pou mwen te kapab pa kite l pran chòk, paske m t ap moute machin nan. La, nou deja nan wout, nou prale. Mwen avèk chofè m, chofè entènasyonal, chofè sa bay anpil bèl kout volan jan nou wè l lan, se zanmi m, brèf, pa rantre nan sa. Nou pa bezwen konn kòman m peye l, konbyen m peye l. La nou nan wout Peguivil la, pou moun ki konn Peguivil, m panse y ap wè nou ap pase Peguivil la. Epi nou prale, nou prale, nou gentan lwen la. La nou deja rive lakay Fenelita, m ap desann la, epi men chofè m nan ap desann machin nan, yo, misye te trè, trè, trè bòzò, misye te fre anpil. N ap desann, nou prale. Yeah, yeah, chofè a ap mache, mannequin an ap mache. Yo, men mannequin entènasyonal lan, men modèl la. Yo, ala cute, brother. Ou menm ki ta renmen byen kanpe menm jan avè m, lè w ap pran lari, lè w pral nan yon aktivite kèlkonk, whatever sa li a, pa ezite kontakte m, paske si w pa t konn sa, jodi an m tou di w sa, mwen se yon mannequin pwofesyonèl. Ok, la mwen kanpe, m ap tann Fenelita. Nou te wè deja, men mwen te retounen vin chèche l. So, m ap rete tann li avèk de twa zanmi pou nou al nan legliz lan. Ok, la, men Fenelita ap avanse. Epi, bon, ou konnen, misye nan fè prese, li potko ranje pòch li, m di l ranje pòch li. Epi, nou prale, nou prale, nou prale, ok. Lè antèman te deja gentan rive, men Fenelita fè yon ti ri la, paske lè l rive, l wè kamera t ap gade sou li, li pa t atann a sa. Epi, nou prale, nou prale pou n ale nan legliz lan, paske lè a deja rive sou nou, jan m di nou an. Ok, la, mesye dam yo ap moute machin nan pou nou ale. Epi, mwen menm, m just kanpe an bon bodyguard pou m ret tann yo, ou konprann, epi pou nou ale, m genlè fè djòb la byen, sa n panse? Di m li nan kòmantè a, di m sa n panse nan kòmantè a. Ok, e nou prale la, e nou fèmen pòt lan, epi, bon, nou fèmen pòt lan, epi mwen moute machin nan, direksyon nan legliz lan, pou nou ale kontinye fè sa n vin fè a. Ok, chofè a t ap bay anpil bèl kout volan la, chofè a fò wi mesye. Ok, nou deja nan legliz lan, dezole si m pa montre nou plis bagay nan legliz lan, an siy de respè pou fanmi an, pou Fenelita, mwen pa t ka montre nou plis. Babay.